Prezidan Jean Charles Moïse, sa k ap fèt la a? Ebyen nou poze wi papa. Misye pral kraze peyi a. Monchè, ban m di w non, poukisa w konnen m rele w la a? Monchè, m rele w la, se paske gon vagabon k ap fon derespektan ansanm avè m. Wi! M pa konprann. Monchè, ban m di w byen. Pi rèd. E derespektan vagabon ap fè ansanm avè m nan, men kisa l ye? Misye la, pandan m te nan travay bò kay Jimmy Danger anba. Ou konnen m gon tè bò lakay Jimmy Danger a. Kounye a la, m te nan travay sa la. Kounye a la, vagabon an pase bò kote m nan, misye kòmanse ap radote. Wi, kounye a, misye fin vale vant li plen, li pa wè sa pou l fè. Misye vin kanpe kote m nan, misye di, o wi, Djobolo, jodi a m vin pou ou. Sa w di m la? Kounye a m rete m ap koute nan ki sans misye vin pou mwen. Se lè misye ap di wi, monchè mwen menm w ap gade la, o wi, m fèt soti Etazini, m son nèg m chaje kòb, e m manje fasil, m manje alèz, donk ou menm son malere w ye devan m. Epi mwen menm Jimmy Danger, e Jimmy Danger, Zay Fòkè, nèg sa yo, se patnè m yo ye. Ou konprann? Kounye a la, pandan vagabon an kanpe kote m nan, misye ap di li fè gwo peyi a. Epi, prezidan, se konnen misye pa konnen. Pase vagabon ap di l fè gwo peyi, misye pa ka fè gwo peyi menm jan avè m. Sa w di m la? Paske mwen menm, peyi m fè yo, se yo k pi gwo peyi nan mond la. Tankou, bon m di w byen, ou konn ki peyi mwen m fè? Tankou, mwen menm, Peyi Kwadèboukè, se la m vire. Peyi Matisan, se la m vire. Vilaj Dedye. Kounye a la pou vagabon sa di li fè gwo peyi pase. Èske w wè misye gen rezon prezidan? Non men kalkile w byen. Oh, mwen m genlè pa tande w talè. Ok, ou mèt pale, ou mèt pale m ap tande w. Pou misye tiye m nèt. Wi prezidan, kalkile w byen. Lè vagabon an kanpe, lè vagabon an kanpe l di wi, e li menm li manje alèz, li gen manje, mwen menm m ap manje pa divizyon. Bon m di w prezidan, se konnen misye pa konnen. Paske mwen menm nan Ayiti la, se mwen menm ki manje plis alèz wi. Se mwen menm ki gen plis manje pou m manje nan peyi Dayiti wi. Prezidan, bon m di w byen. Si w ta kwè mwen menm m pa gen plis manje Ayiti pou m manje, ban m esplike w. Ban m di w. M gen 3 kouzin ki pral marye nan semèn sa menm. Ok. M gen 2 frè, yo pral marye. Plis m genyen granpapa m avèk grann mwen, yo pral mouri semèn sa paske yo fin rèd. Kalkile w byen. Lè w ta fè yon kalkil, ou ta pran kalkil sa, ou miltipliye l pa divizyon. Ou konn ki konsèy m ta ba w? Kounye a, lè w vin fè total, ou miltipliye l pa divizyon, ou fè adisyon, epi w fè soustraksyon. Kalkile w byen pou w wè ki valè manje resepsyon m gen sou kont mwen pou m manje prezidan. Èske n twouve sa nòmal? Yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Talè, Kleren an k ap boulvèse. E nan manje 3 kouzin mwen yo k pral marye. Kleren an k ap boulvèse. Wi, nan manje 3 kouzin mwen yo k pral marye a, sa vle di manje resepsyon an. Kalkile w byen, 3 kouzin mwen sa yo sèlman, manje resepsyon sa yo, ou wè m ka fin manje yo? Sa fèk vini. Tout manje sa yo sou kont mwen pou m manje yo. Sa k rele kraze a? Mezanmi Fedna! Kote w te ye Fedna depi maten sa Fedna? Ou na te Fedna depi maten ou pati fèt kounye a ou vini Fedna. Kijan? A monchè Fedna, a monchè Fedna. Ou men, pandan ou pati a ou pa konn ki aksyon k pase lakay la. E sa fè ri men. Milova, Milova fin, li fin al avè m nèt wi. Se vrèman malere. Milova kidnape m, li manke al avè m nèt wi. Oh wi m tande l renmen m wi e fò m ta marye avè l, fò m ta sesi, fò m ta sela. Si pa granmesi gran papa m ki te la. Fedna li fin al avè m nèt wi. Li ki ta fè m bote tout bagay yo met deyò nèt. Panye w la ou sonje ou t achte pou al nan pen an. Li ki ta fè m pran tout met deyò wi. Wè, si w ta kwè m manti, men yo, men yo, men yo, men yo, men tout sa yo, men yo, men yo, men yo. Vagabon nan ki te fè m pran tout met deyò, li ki te fè m pran tout bagay yo met deyò. Men, si w ta kwè m manti, Fedna, kounye a lè m ap esplike w, ou ka panse se blag. Men bagay yo, men yo. Wè, sa se gode, sa se gode, sa se gode ou konn bay moun yo sik nan travay la. Vagabon nan manke bon sou mwen, li manke bon sou mwen. Men yo Fedna, men ti godo, li manke pran tout nan men, li manke pran. pa sou fèt. Li pa ke bon sou nou. Ou nan patou p ap janm vini sa. Nan patou p ap janm vini sa. Li pa bon pou ou non Fed. Li pa bon pou ou non Fed. Ok, m di w li pa bon pou ou. Depi maten ou pati, mwen m poko pran anyen la. Se makèt ou ye. Genlè si w te ka tiye nou, t ap tiye nou. Makak. On dan karèt ki nan bouch ou w ap fè stil menn. Pa gen tenten sa. Kote Djobolo ye pa gen tenten sa. Se mwen yo rele Djobolo nèg fòkè a. Lè w ap radote konsa, ou bliye kote m ye? Ou bliye kote m ye? Ou chita w ap radote a. Manman pitit. Fèy bouch ou pa menm bon menm. Mare vant. Se grann mwen ki te fè fèy bouch ou pou ou avan yè avèk yon fèy bannann. Ki bagay konsa w vin antre? M di mwen menm isi m pa pè dosye. Ou fè 3 zan nan kouvez, ou vin fè 2 zan nan sewòm, sa vin bay yon total de 5 an ou fè avan ou resi vin moun. Fò w konn se yon rès moun ou ye. Se bliye manman w bliye l pa rele w stati. Kisa? Kounye a ou vini w ap fè stil ap pale wi, e ayisyen sesi, ayisyen sela, yon bèt tankou w. Aprè ou fin pase 3 zan nan kouvez sa, si yo pa t gentan al dèyè w, ou t ap mò frèt! Si yo pa t gentan al dèyè w, ou t ap mò frèt! Yo t ap jete w ti tan yo. Kounye a la pou w ap fè stil, w ap trete ayisyen bèt. On malere tankou Abinadèl, Abinadèl genlè konnen se yon bagay li ye. On malere w ye. Te ka se mwen ki te pou m mete w sou palè a Sendomeng. On malere w ye w ap fè stil. Bon, ok. Abinadèl, si w pa malere vre, èske ou gen sa? Men. Misye pral kraze peyi a. Èske w gen panye sa? Sou moun. Men ni. Ou gen? Abinadèl, èske w gen panye sa? Èske w gen panye sa, Abinadèl? Men, men, wè, men. Èske w wè byen? Men, wè sa? Tout sa yo pou nou yo. E sou moun. W ap fè sou moun, Ayisyen pa moun, men ou gen sa? Èske w gen sa? Abinadèl, ou gen sa? Abinadèl ap fè frekan, men Abinadèl, men, ou gen sa yo? Ou gen sa? Oh, mikwo sa ou gen? Wi, gade, men m bliye m pa fout pale nan mikwo. Ou gen mikwo sa? Ou gen mikwo sa? Ou gen mikwo sa, Abinadèl? Kounye a, bon m pale ak Joe Biden. M wè Joe Biden gon frekan l ap rann sou peyi Dayiti. Mwen menm si Joe Biden pa kite frekan sa, m ap jwenn ak Joe Biden. Aprè m tande yo te di etranje sa yo ap vin pile sòl la. Gade, mwen m rete m ap tann ameriken sa yo k ap vin pile sòl la. M pa janm wè yo. M fè jounen an nèt san manje. M ap veye yo, m pa janm wè yo. M pa konprann. Mwen menm, gade, m gentan chache yon gwo frèt. Sòti m la. Yo te vin pile sòl la la. Pou m te vin moutre yo kiyès ki rele Djobolo. Bon chans pou yo, yo pa vini. Y ap kale tout nèt. Jesus! Y ap vin. Mwen menm, m pa janm nan achte figi moun. Bondye fè tou, Bondye fè tou Joe Biden konnen li pa t ap vini non. E voye l t ap voye yo. A l konnen m pa jwe. Menm si te gen malè l te manke antre nan peyi a la, m t ap fout antre nan palè a m pran l m fout li deyò. Chacha Beats on the.